Bonjou, bonjou, bonswa, m salye chak grenn ayisyen k ap tande m, k ap koute m, non pa m se Anperè Katya PK van van devan. Jodi a se 22 desanm 2025 e nan lè m ap frape pòt ou, m di w bonjou. Se aprè midi, m di w bon aprè midi, se aswè m di w bonswa. E m ap di nou tout ki gen, m vle nou konprann, aprann sa k ap pase. Nou tout se ayisyen. Jounen jodi a n ap pase yon desanm an strès. An kouri, an tèt chaje, kote gen anpil malere, malerèz k ap viv nan kan, ki pa gen kote pou yo rete, kote yo pa gen okenn espwa. Dènyèman, nou t ap swiv yon videyo k ap sikile, kote gen yon jèn gason te di PM Alidier Fils-Aimé li ta renmen retounen lakay li. PM nan menm fè konnen, li menm tou li ta renmen retounen lakay li. Sa vle di pa la, PM nan ap pase nou nan tenten, l ap pase nou nan rizib. PM nan arive fè menm jèn gason sa fè l dwèt nan yon videyo. Yon chèf deta ki gen tout otorite, notorite, li pa ta sipoze kanpe konsa, se konsa li menm pou l ap fè tout sa pou l ap fè yo. Non. Lè w se PM, ou se PM chak grenn Ayisyen. Ayiti Fils-Aimé, pa panse peyi Dayiti se yon poubèl. Pa panse nou menm pèp ayisyen se fatra. Wè nou menm, nou se pitit geto, nou se revolisyonè. Nou kwè nan batay, nou kwè nan chanjman. Nou kwè ke Ayiti pa ka ret konsa. Si jounen jodi a, pou PM, se batay nou, se zèv Anperè Katya PK van van devan. Se zèv Reginald Dumé, Petro Challenger, se zèv Léonard Crépep, se zèv Léonard Cré National, se zèv José Crépep, se zèv Abel Loriston. Jodi a, w ap gagote, w ap pyafe nan pouvwa, w ap byen fete. Men m ap di w sèl bagay, 7 fevriye 2025, pa gen wout a sòti. Kòm mwen wè w akonpanye Leslie Voltaire kòm yon konpay ou, nou mèt tou remèt sa n ap remèt la, paske popilasyon an li menm ki nan grangou nan mizè, li pral revandike dwa l pou l di men kiyès l ap chwazi, men kiyès l ap mete. Jodi a nou pran Ayiti kòmsi se byen prive nou, se jaden manman a papa nou, se sektè, se sèl nou menm ki Ayisyen. Pandansetan nou gen yon popilasyon k ap viv nan mizè, nan grangou, nan soufrans, nan kalamite, nan imilyasyon. Nou gen yon pèp ki te batay 1804 te pran endepandans, jodi a an 2025 ki stil nan soufrans. Premye janvye 2026, gen malere, malerèz ki p ap ka kwit yon aransò. Yon aran sèl lakay li, alevwa l ta gen kòb pou l fè yon bonm soup. Pandansetan, yon peyi gen milyon ladan l k ap boule, k ap gaspiye. Nou gen 7 vòlè, dezengi, e plòs nou gen yon PM ki p ap regle anyen, se gen kraze yon peyi. Lajan peyi a ap gagote. Malere, malerèz toujou nan grangou, nan soufrans. Jodi a nou menm Ayisyen fòk nou tout leve kanpe pou n di n se Ayisyen. Nou fyè pou n batay pou peyi nou, nou fyè pou n revandike dwa nou. Si mwen menm Anperè Katchapika nèg yo pa fè anyen pou mwen, nèg yo pa ankadre m, nèg yo pa ban m okenn stri de baz, nèg yo pa mete m okenn kote pou m ede ni malere malerèz, e nou menm ki pa konn okenn nèg nan pouvwa sa, kisa yo pral fè pou nou? Jodi a m ap di manman Sentàn charitab pou l akonpanye Nòtredam di Pèpetyèl Sekou, Sen Jan Batis, Jan Boukan, Jan Loran, Jan Fawo, pou m ban m fòs, kouraj pou m kanpe pou m batay 2026 anfas nèg yo. Nèg yo kraze enstitisyon CAS. Nèg yo met yon direktè ki rele Johnny Raphaël ki pa peye yon jou. E pandansetan madam Mita Ezle te pase nan bwat la li pa t janm peye. Nèg yo konn sa fè. Nèg yo gen yon Wilner Joseph ki pran peyi a l akapare tout sa k gen nan peyi a, tout milyon l ap vòlè, l ap dekese bay ti gwoup gang parèy li yo. Nèg yo gen yon majis, yon nèg ki rele yo Dary Balthazar ki gen foli majistra, yo depòte, ki pran tout lajan ansanm a Wilner Joseph ap gagote bay vakabon, vakabon nan lari, boule, moun sal san benyen, san konsyans, ki pa gen okenn lejitimite lakay yo pou yo kanpe, pou yo di wi Ayiti pa ka ret konsa, fòk Ayiti chanje, fòk peyi a chanje. Nèg yo ap ankadre avadra, endividi, moun ki pa regle anyen serye nan tèt peyi a. Manman la Vyèj Pèpètyèl sekou. Notre Dame du Perpétuel Secours, manman cheri m nan. A tout Sen Jan Batis, Sen Jan Batis, Jan Dantò, Jan Boukan, Jan Loran, Jan Fawo. Pa pouvwa Larèn Èzili Boran Èzili Mapyèn Èzili Je Wouj Danbala Ayida Wèdo. Jodi a se jou manman Dantò, manman Boran, tout antite ki anwo ki anba fon syèl. Mande pou ban m fòs pou m batay kont ensekirite, kont grangou, kont lavi chè pou yon popilasyon ap mennen. Nèg ki pi sòt yo, se yo yo ankadre. Nèg ki pa gen konesans yo, se yo yo bay milyon. Nèg ki pa gen okenn valè yo, se yo yo bay bèl kay. Nèg ki san dinite yo, se yo yo bay machin. Nèg ki san respè yo, se yo yo bay zam ak sekirite. Nou menm pèp k ap soufri nan mizè, ki pa gen pèsonn, ki pa gen rezo, ki pa gen manman, ki pa gen papa, yo imilye nou, yo rejte nou, yo itilize nou tankou kapòt a chak fwa yo pral fè sèks. Yo itilize nou tankou Yon dal bann moun ki san konsyans, ki fou, lè y ap fè manifestasyon, pou yo toujou mete nou devan, pou n boule kawoutchou pou yo, pou n boule magazen pou yo, pou n boule kay pou yo. Men yo pa janm ankadre nou. Yo pa janm ba nou ankadreman. Nèg yo pa janm ba nou vizyon. Nèg yo pa janm vle fè lavi nou chanje. Mwen Pèpetyèl, jodi 22 desanm 2025, pitit gason Anperè Katchapika ap mande w fòs, kouraj. M ap mande w respè ak youn pou lòt. E m ap lanse yon mesaj ki trè klè ansanm avèk Fantom Tapajè. Resizo. Yo, ba yo anpil tande papa. Ayiti bèl peyi move dirijan men. Nèg yo kraze CAS. Yo ba nou yon direktè ki rele Johnny Raphaël ki kraze CAS plat. Nèg yo kraze OAVCT ak yon vòlè, yon magouyè. Direktè OAVCT a ki rele Pierre Jean Raymond André kraze OAVCT. Nèg yo detwi nou. André Rosemond detwi a OAVCT. Pierre jan w rele a, vòlè OAVCT gang sa, nèg sal sa, figi l pèpetyèl. Ou wè dan l, ou wè pil figi l kraze yon bwat. Pèpetyèl, m mande w fòs wi, se Jean Baptiste mande w pouvwa. Mande w disèneman kontak, ton, chanje lavi. 37 43 44 37 43 43 32 32 0 1 91 57 Daniel Jean Michel. M ap mennen batay peyi a, fòk Ayiti chanje. Mwen se pitit Ayiti, mwen se Ayisyen. Lè m di viv libète, fòk pèp la rele aba esklavaj. Viv libète, aba esklavaj. Nou se desandan Anperè Jacques Dessalines. N ap batay pou n chanje yon sistèm, pou n chanje yon kondisyon. Nèg yo pa ankadre moun ki gen valè. Nèg yo pa mete lekòl pou timoun aprann ankò. Nèg yo kraze tout enstitisyon ki gen anndan leta yo. Nèg yo pran direktè CAS la, yo manipile l ki se Johnny Raphaël pou ap dekese lajan, vòlè lajan ba Wilner Joseph ansanm avèk Dary Balthazar. Nèg yo gon asenisman yo met nan lari a se pou ti zanmi yo, kote yo bay yon mesye ki rele Charles jere l a tout Printemps Belizaire ansyen depite Lavalas la. Nèg yo kraze nou mesye. Nèg yo pa bay moun ki gen konesans, kapasite, pouvwa, wout pou pase. Nèg yo pa renmen jenès lan e nèg yo pap janm renmen nou. Nèg yo ta plis renmen chak jou mwen menm avèk ou pou n toujou nan zen, pou n toujou nan gè, pou n pa janm ini nou. Jodi a nou se pitit Notre Dame du Perpétuel Secours. N ap mande Pèpetyèl fòs, wout, direksyon ak limyè pou l pwoteje nou. N ap di Manman Pèpetyèl, Ayiti pap peri. E pitit li yo pap soufri grangou, yo pap mouri nan mizè. Ane 2026 la, n ap sezi l nan men nèg yo. Avantaj ki genyen, n ap kanpe goumen ak tout nèg sa yo nèt. Pa gen youn nan nèg sa yo k al nan eleksyon. Paske nèg yo pa respekte pou moun. Nèg yo toujou vle itilize seri de militan a 10 000 goud, 5 000 goud. Nèg yo pa janm vle ankadre nou. Men poukisa Doktè Jean Bertrand Aristide te ba nou APN? Men poukisa Doktè Jean Bertrand Aristide te ba nou Teleco? Men poukisa Doktè Jean Bertrand Aristide te ba nou afè sosyal? Se paske l konnen nou menm militan politik nou gen madanm, nou gen pitit, fòk nou viv, fòk nou pale, fòk nou abiye, fòk nou santi bon. Jodi a nèg yo pran pouvwa a, nèg yo imilye nou. Nèg yo detwi tout moun ki te krè moun anndan peyi a ki te ka ede nou. Nèg yo fè tout moun vin pè nou. Yo di nou se dyabolik. Yo di nou se malfektè. Yo di nou se lougawou. Yo ba nou tout non kote. Men nèg yo bliye. Lè Anperè Jacques Dessalines t ap batay, ki antite ki te desann pou te ba l fòs pou l te libere nou menm pèp ayisyen? Nèg yo pa fè kafe, yo pa janm remèsye Anperè Jacques Dessalines. Yo pa jete dlo pou Ogou Patagi a. Nèg yo pa ankadre respè nèg mawon an. Nèg yo arive vann menm nèg mawon nan peyi Dayiti. Pèp ayisyen resezi nou. Nèg yo privatize OAVCT. Nèg yo vann ona. Nèg yo vann Îlavach. Nèg yo vann 4 kwen ki gen anndan peyi a. Nèg yo kreye yon ensekirite total kapital yo menm pou yo anrichi tèt yo. Pou yo toujou rich, nou menm pou nou toujou pòv, pou nou toujou nan mizè. Pou nou toujou nan mizèrikòd, pou nou toujou ap mande prete, pou nou pa janm kapab posede yon pyès kay, de pyès kay, twa pyès kay, pou nou pa janm ka posede yon machin, pou nou pa janm posede yon viza pou nou al vizite lèt peyi. Ayisyen, frè m yo resezi nou. Jodi a, Manman Pèpetyèl Sekou di pou m pale nan non l, pou m mande gras a mizèrikòd pou chak grenn Ayisyen. Mizèrikòd. Li pa fini, konpasyon Bondye, konpasyon Bondye. Pa fini, li renouvle, li renouvle. Chak maten, chak maten. Pa di m li two ta, pa di m ou an reta. Menm lè wout la fè nwa, ti kal espwa. Ou se premye ranfò ki rann mwen vin pi fò. Tanpri pa imilye manman souple. Se Jean Baptiste, ban m fòs. Sa se Anperè Katchapeka 37 43 43 32 32 0 1 42 1 57. Mwen se Vava Deva, Vava Deva. 37 43 43 32 32 0 1 42 1 57, ekri m sou WhatsApp.